Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl e remèd natirèl e ansèyman. E yon salitasyon spesyal pou nouvo abòne nou yo e pou ansyen abòne nou yo. Abòne sou chanèl la se gratis. Nou genyen yon pre n ap prezante jodi a, se yon aplikasyon gratis menm jan ak WhatsApp. Isi a an Ajantin, nou te pase pandan plizyè jou, plizyè joune, plizyè è, è, prèske yon demi jounen kote pèsòn pa t ka voye yon mesaj bay pèsòn moun. Pa konsekan, chanèl la avanse avèk pwen sa pou yo ka montre ou nouvo aplikasyon kote ou ka fè tout sa w konn fè sou WhatsApp. Kòman ou ka rive aplike l? E menm jan w te konn voye mesaj, e ou te konn voye voice bay zanmi w, fanmi, e w ap ka rive sou aplikasyon sa, w ap ka rive fè tout bagay sa yo tou. Konsa tou w ap ka pale avèk moun nan jan sa ye. Pa konsekan, aplikasyon sa se menm jan li ye, se gratis li ye. E se poutèt sa n ap di tout moun ki ap swiv e videyo sa, e n ap mande ou ka pataje videyo a tout zanmi w, fanmi w, yon fason pou yo ka genyen aplikasyon sa tou enstale sou telefòn yo pou ka kominike avè yo. Paske si yo pa genyen aplikasyon sa enstale sou telefòn yo, yo menm yo p ap ka kominike avè w. Se poutèt sa, ou ta dwe pataje videyo a pou moun yo ka rive genyen enfòmasyon pou yo enstale aplikasyon sa tou. Kòman ou pral enstale aplikasyon? N ap gade nan, sa se sou, tankou se ekran telefòn ou an. W ap gade, w ap chache, w ap wè sou ekran telefòn ou an, n ap gade anba, n ap wè sou bò goch, n ap wè ti flèch sa. Mwen nan pa m lan m prezante l sou bò goch, men nenpòt kote w ka rive wè l nan telefòn ou an, sèlman e chache pou chache l. Ti flèch sa nou wè ki an 3 koulè lan, ki vè, e ble, wouj, e jòn, se ti flèch sa ki rele Play Store, e se aplikasyon Play Store lan, se li menm ki pèmèt ou enstale nenpòt lòt pwogram sou telefòn ou. Si w wè w pa gen aplikasyon sa enstale sou telefòn ou an, gon seri de lòt pwogram ou p ap ka rive enstale sou telefòn ou an. Pa konsekan, e si w gentan genyen l enstale, w ap fè klik sou li, w ap chache l, w ap wè kote ti flèch sa ki gen 4 koulè a, fè klik sou li pou w ka rive enstale nouvo aplikasyon ke m pral eksplike a. Si w wè w pa genyen l, ou prale nan Google. Kòman w prale nan Google pou w ka jwenn li? Ale nan Google, pone Telegram, Telegram se non aplikasyon sa. E w ap make Telegram enstale. Yn fwa ke w mete Telegram enstale, epi dirèkteman ou prale nan tablo Play Store lan. Men se lè n ap gade byen, n ap wè anlè a gen ti flèch sa toujou. Sa vle di, si w pa t genyen Play Store enstale sou telefòn ou an, ou pa t gen ti flèch sa deja, aplikasyon sa enstale, ou ka rive al nan Google, lè w make Telegram enstale, w ap ka rive antre dirèkteman nan Play Store pou w ka rive al enstale pwogram sa ou pa t genyen an, pwogram Telegram lan tankou WhatsApp lan. Ok, yn fwa ke ou fin fè klik sou li, sou ti flèch la oubyen nan Google ou te antre a, w ap vin jwenn yon tablo konsa anfas ou. Yon tablo k ap di Telegram. Ou menm kounye a, konsa tou si w wè ou poko, lè w rive nan Play Store ou pa jwenn li, w ap make Telegram. W ap pral nan kote pou chache a, w ap make Telegram. Mwen menm, m genyen desinstalar ekri la, m genyen abrir. Poutèt ki abrir se ouvrir, poutèt kisa m genyen konsa, se paske m te genyen enstale deja sou telefòn mwen an. Lè ou menm w ap fè enstalasyon sa premyè fwa, kote w wè ki make abrir la, ki genyen ti koulè vè lan, li p ap make sa. L ap make enstale. Ou menm, kèlkeswa kote ou wè a, depi ou gentan fin antre, ou wè ki make enstale, epi w ap fè klik kote k di enstale a. Depi w fè klik kote ki di k enstale a, ou gentan genyen telefòn ou enstale pwogram sa sou li. Kòman ou pral fè wè si pwogram lan enstale vrèman? Lè w fin fè enstalasyon an, w ap wè yon mesaj ki di w pwogram lan cha li enstale deja. Kounye a ou pral gade sou ekran telefòn ou an, w ap chache pou wè èske gen yon kote ki di Telegram. Depi w wè gon kote ki di Telegram, menm jan an sou WhatsApp, ou pa wè flèch e m gen siy WhatsApp la sou ekran telefòn mwen an, e m gen YouTube sou ekran telefòn mwen, ebyen se menm jan an tou. Telegram lan gen ti flèch sa, tou sou an blan, tou sou kote l an ble, e li w ap ou di depi w wè sa konsa w di a bon, li enstale. Kòman w pral fè kounye a pou voye mesaj, pou e voye mesaj bay moun nan? W ap gade kote depi moun ou an te gentan genyen Telegram enstale sou telefòn li an, lè w antre nan Telegram, w ap jwenn moun nan. Lè w jwenn moun nan, w ap fè klik sou imaj moun nan. Depi w fè klik sou imaj moun nan, w ap gade anlè. Sa se lè w ap voye mesaj premyè fwa bay moun nan, w ap wè l konsa. W ap gade anlè sou bò dwat ou. Lè w gade anlè sou bò dwat ou, lè w fin fè klik sou imaj moun nan, w ap wè ti siy sa. Ti siy sa, se li k pral pèmèt ou voye mesaj bay moun nan premyè fwa. Kounye a w fè klik sou ti siy sa. Depi w fè klik sou ti siy sa, ou pral wè anba kounye a, ou pral wè yon lòt paj parèt anfas ou. Pa anba, ou pral wè kisè a k ap fè mouvman e lè sa. Kounye a, ou pral fè klik kote kisè a fè mouvman epi pou kòmanse voye mesaj bay moun ou an. Kòman ou ka ajoute moun sa sou kontak ou? Men kijan ou ka ajoute l. Ou prale anlè toujou, sou bò dwat ou, anlè w ap wè 3 ti pwen. Depi w wè 3 ti pwen anlè sa, fè klik sou 3 ti pwen sa. Kòm se premyè fwa ou kòmanse ekri moun nan, ou poko gen l sou kontak e Telegram ou, lè w fè klik w ap wè l anlè a make Add to contacts. La m gen an anglè, men si w wè w pa jwenn li an anglè, men sa k esansyèl gade siy yo. Ou wè ti tèt sa sou bò kote l ki di plis la, sa vle di se ajoute w pral ajoute moun sou kontak Telegram ou. Epi w ap fè klik la, lè w fè klik la, kounye a yo ap ba w aksè pou ajoute moun nan sou kontak Telegram ou. Block user, se si ou bezwen bloke moun nan. Pi ba a, kote w wè ti kadna sa, se si ou bezwen kominike a moun nan sekrètman. Anba nèt, se si w bezwen mete moun nan sou ekran telefòn ou an dirèkteman. Gen kote tou nan menm 3 ti pwen sa lè w fè li a, paske se plizyè bagay, w ap wè kote ou ka chanje koulè, e gen kote tou w ap ka rive e fè notifikasyon yo lè w resevwa yo pou w pa tande bri. Konsa tou, gen yon sa ki anba nèt lan ki make delete chat, se efase, efase e kominikasyon an. E m pa konn si an fransè ou menm w ap pale, w ap wè efase. E la w ap jwenn delete chat, se fò w fè anpil atansyon ak sa. Kote k make delete chat lan, se bloke w ap bloke moun sa. Nou pran egzanp yon moun ki t ap voye mesaj ba ou, mesaj wonflan, ki pa ka kite w dòmi, moun k ap fè w fè kòlè, vire tounen, ou wè moun sa li nou twop, ou santi moun sa vle e ba w pwoblèm nan lavi w, w ap just annik fè klik sou delete chat, antre nan paj moun nan premyeman, lè w fin antre nan paj moun nan, ou peze 3 ti pwen yo sou bò dwat lan, epi kote k make delete chat la ou chat li, epi ou efase moun nan sou kont.